Bonjou, bonswa, tou depan de lè ou pral gade videyo sa. Yon videyo ki enteresan, yon videyo ki pral pale de yon bagay ki trè sansib, yon bagay ki bay anpil kè sote nan kominote ayisyèn nan. Men se kisa l ye? Se pou ou menm gason ki pa gen andirans, pou ou menm gason ki pa gen sa yo rele bann nan. Nòmalman gen plizyè faktè ki kapab fè on gason pa gen bann, gen plizyè faktè ki kapab fè on gason pa gen andirans sou kabann. Ann gade avè m, avèk medsen sa a ki pral pale w un peu de faktè sa yo, kisa ki kapab pèmèt on gason pa gen andirans menm, kisa ki kapab fè on gason pa ka bay anyen sou kabann. Vin gade avè m. Diferan faktè ki ka fè yon moun pa gen bann. E premye faktè a se laj. Paske yon ti jèn de 18 an a 25 an, li gen yon ereksyon enòm e li pa fòseman bezwen yon pwodui pou l ba w yon bon pèfòmans, ok. Donk, laj se premye faktè a. Paske plis w ap avanse an aj, w ap gen yon defisi miskilè, sa vle di ke misk yo pa djanm menm jan, ou pa gen menm fòs la. Pa egzanp, yon ti granmoun k ap monte yon eskalye, ou bezwen tann li paske li pa gen rapidite ankò, li pa gen fòs fizik pou l ale rapid. Donk sa se youn nan faktè ki eksplike ke moun nan fèb paske li gen yon bès, yo rele sa yon font miskilè. Donk sa egziste tou du point de vue sexuel paske pou gon bon ereksyon, gon misk ki egziste nan baz peni an ki rele ischio-caverneux ki sipoze pran yon bon ereksyon, ki sipoze trè fèm, yon bon kontraksyon. Donk, lè w ap pran laj, ou pèdi sa. Dezyèm bagay, se egzakteman sa Guy Wewe te kòmanse eksplike e l te di l byen. Lè w fè sik, pa egzanp, e kòm yon maladi kwonik, li fè ke ou genyen yon bès de sikilasyon. Donk, otomatikman ke pa gen ase san ki ka rive o nivo de peni an, peni an gen yon fòm de rezèvwa ke yo rele corps caverneux ki la pou resevwa san. Donk, pou yon peni kanpe, li pa gen zo. Donk, se kontraksyon misk lan plis san ki pou rive. E si ou fè yon seri de maladi ki nwi sikilasyon san sa, ebyen w ap gen difikilte pou gen yon bon ereksyon. Donk, sa se youn nan rezon ki fè ke maladi sa yo ka nwi ereksyon gason. Epi lòt faktè, se feblès de fason jeneral. Sa vle di yon moun, dayè gason itilize sa anpil kòm ekskiz. A, m fatige, e sa k fè w wè. Ya, donk gen yon bès denèji tou ki nòmalman o kou de la joune, tankou ou fè anpil aktivite, donk ou gen yon bès denèji, sa ka fè ke ou pa an mezi pou ba yon bon randman seksyèl. Donk, de pwodui natirèl tankou Rara Lage ka bouste w kounya. E se la kounya jan de pwodui sa yo vrèman gen sans yo. E mwen menm sensèman a tit de medsen m ap di l ke m dekonseye fòteman moun pran on Viagra pa egzanp, paske tout medikaman nimewo 1 l gen efè segondè li, e nimewo 2 toutotan w ap pran l kò w pral abitye avè l, ou pral bezwen ke ogmante dozaj la pou l ba w yon rezilta. Li devlope yon adiksyon lakay ou. Egzakteman, e plis w ap ogmante dozaj, se plis w ap mete tèt ou a risk pou w sibi efè segondè yo nan kèlke tan. Ou konnen lè w pran yon boulon, w ap vise l. Tant w ap vise l, l ap vin fware. W ap toujou bezwen vise l. Finalman, e boulon pou chanje. Nan ka sa, w pa ka chanje kòk. Se la pwoblèm nan ye. Ou konprann? Donk, kounye a, se li k pou ba w efò. Mentnan, ann ta di ke tout faktè sa yo, yo reyini. Èske, ofèt, alimantasyon gon yon bagay ke l ka jwe nan pèmèt ke yon moun kapab gen andirans seksyèl? Ok, se yon fason pou m di ke wi. Yon moun ki pa manje byen e gen vrèman, vrèman anpil posiblite pou pa ka ba yon bon randman. Kounye a, fò n antann nou sou kisa k pa manje byen an. Wi, egzakteman. Pa manje. Paske anpil fwa moun toujou gen tandans pa manje a, yo wè malere, etsetera. Men malere, gen de malere ou kwaze. Le pli souvan, moun ki gen plis kòb gen mwens chans pou yo manje byen si yo pa gen yon bòn edikasyon sou dosye sa. Paske, ann pran egzanp, moun nan gen lajan, se party l ap party tout tan, se alkòl l ap bwè, se de bagay sikre l ap konsome, se de petites choses ki swa sikre oubyen rich an farin blanch. At the end, moun sa se li menm ki vin devlope anpil fwa pa mal de maladi ki lye a sikilasyon. Alòske yon moun ki pa gen twòp mwayen, e sitou ann konsidere moun pwovens, jodi a la, moun ki gen kòb konsidere ke yo se moun eklere, etsetera, yo fè sesi, yo fè sela, men ann fè yon ti tounen, n ap gade moun ki an pwovens yo ki pa gen fòseman gwo mwayen, men ki manje sa k fèt nan tè a, paske se sa yo pwodui, yo oblije manje l paske yo pa gen lòt. Ann pran yon moun ki Jeremi, pa egzanp, kòm yon kote ki pwodui anpil manje. Donk, w ap wè ke moun sa a, li gen mwens dyabèt ke yon lòt moun k ap viv nan centre-ville, pa egzanp, k ap antre nan makèt tout tan. Ò, moun sa a kapab ekonomikman pi stab ke moun ki Jeremi an. Poutan, moun Jeremi an manje pi byen. Donk, se pa dabò lajan ki fè moun manje byen, se yon kesyon dedikasyon. Se konnen pou konnen kisa pou manje, paske bezwen yon òganis, li pa inivèsèl. Donk, pa egzanp, yon moun k ap pran laj, li bezwen, yon egzanp senp, plis pwoteyin ke yon moun ki pi jèn. Paske pwoteyin fè misk ou pi dyanm, pi fèm, w ap gen plis fòs. Donk, plis w ap pran laj, lefèt ke w ap pèdi nan misk ou, se plis ou bezwen pwoteyin pa kont. Donk, ou wè, manje li lye a yon kesyon laj, yon kesyon aktivite ke w mennen, etsetera. Donk, manje byen se yon kesyon dedikasyon, se pa sèlman lajan.